aktyalite a nan moman an la. Ann kòmanse avèk gwo nouvèl sa a. Yon apèl telefonik ant Prezidan Donald Trump e Prezidan Nicolas Maduro. Se yon gwo nouvèl wi Jacquelin. Kisa apèl sa vle di e kijan w panse ke apèl sa a, kijan w panse ke l antre nan lojik pozisyon ke administrasyon Donald Trump lan genyen, yon pozisyon trè fèm ke yo genyen kont rejim Maduro a? Bon, ou di se yon gwo pwen, yon gwo pwen k ap domine aktyalite a isit Ozetazini, ann di nan Washington, paske se yon dosye ki prezan ni nan Kongrè a, ni nan La Mezon Blanch. E kesyon ki t ap poze, èske prezidan Donald Trump pale avèk prezidan Nicolas Maduro? Enben wi, enben genyen prezidan Donald Trump li menm ki di ke wi, se vre, te genyen yon dyalòg ant li menm avèk prezidan Maduro, e li t ap pale avèk jounalis yo nan Air Force One nan, ki se avyon prezidansyèl la. Enben li di ke se te yon apèl telefonik, li pa ka di si sa te byen pase, si sa pa t byen pase, li rete tou senpleman yon apèl telefonik. Men fò n di ke se New York Times li menm ki te mete koze a deyò, e à mesure que les heures passent, les jours passent, enben kòmanse ap genyen, e Valerio, enfòmasyon ki soti sou apèl sa, sou echanj telefonik la. Ta sanble ke, enben, prezidan Donald Trump li menm li bay prezidan Maduro yon iltimatòm pou misye ta demisyone, e kòm echanj sa l ap ba li, l ap pèmèt ke, enben, li pase, kite peyi a san pwoblèm li menm, madanm ni, pitit gason l, e se yon, daprè nouvèl yo, se yon iltimatòm ta sanble ke Nicolas Maduro pa dakò, paske Nicolas Maduro fè l yon pwopozisyon. E pwopozisyon pa l la, se ke li menm li ta toujou rete nan tèt lame a e l ta kapab òganize eleksyon prezidansyèl nan Venezuela. Donk, tankou w di l, se yon sitiyasyon trè konplike ant 2 peyi yo, ant Venezuela avèk Lèzetazini. Sitiyasyon trè konplike, sitou ke peyi Lèzetazini toujou ap fè presyon, non sèlman presyon diplomatik, men nou wè ke presyon yo ap manifeste, eben, sou dlo lanmè Karayib lan, pa twò lwen peyi Venezuela, kote ke Lèzetazini deplwaye tout yon flòt maritim, tout gwo bato lame yo, yo deplwaye nan zòn nan, nan rejyon an, pou mete presyon. Eben, la nou remake ke finalman mesye yo pale, e jan w sot endike la, apèl sa a, se yon apèl presyon ke li ye, menm yon iltimatòm ke yo bay prezidan Nicolas Maduro. E kijan prezidan Maduro reyaji li menm a pwopozisyon sa? Èske ofisyèlman ou jwenn enfòmasyon ki ta montre kijan prezidan venezuelyen li menm reyaji? Donk gen 2 reyaksyon. Gen premyèman, yo pale de reyaksyon ke prezidan Maduro te genyen lè ke yo t ap pale nan telefòn nan. Men gen lòt reyaksyon tou ke prezidan an genyen e o nivo e Venezuela. Donk o nivo Venezuela, enben nou wè se yon prezidan k ap eseye chèche tout patizan l yo pou l ralye yo pou.